An, ou panse ke e pa konsa pou nou ta pran misye? L al bò zòrèy mwen, li tire 3 bal. Epi lè l fin tire 3 bal la, epi gon lòt polisye ki di l konsa, a papa, ou pa ka tire nèg la la a non. Li di talè ou pral konnen. Epi misye leve kote m nan, li sèvi pitit fi m nan yon bal, li sèvi yon zanmi pitit mwen yon bal. Mwen menm ki reyaksyon m? Dayè m konnen ke mwen se yon sitwayen legal, mwen pase dcpj, m antre akademi, mwen fè IG, m fè tout kote sa yo, antanke yon sitwayen legal k ap fè biznis. Mwen konn kisa k yon polisye. Mwen te chwazi di bon, si polisye a ka fè m sa li konnen m, e li abite bò lakay mwen, e se zanmi nou ye tou, tout onzè, minwi, dezè di maten nou ansanm. Ki polisye sa a? E polisye sa a se Sonsonn Simo. Lòt la se Jim. Oke? Kounye a la, m di si l ka fè sa konsa, mwen menm m ap pran medya pou li. M ap antre enspeksyon jeneral pou li. M kontakte avoka m nan epòk. Men m panse lajistis t ap ban m yon rekou ki pi enposib. Oke? M rete, tout sa m fè, m wè anyen pa mache. Se konsa, menm nèg sa yo retounen nan zòn nan. Kisa y ap fè? Se bat ti jèn gason nan zòn nan. Moto ap pase, yo pran kle a, yo bat jèn gason an. Mwen gen nenpòt 2 fanmi m ki viktim anba men nèg yo. Kounye a, dèske nèg yo wè yo pa ka rive sou mwen nenpòt jan, pandan yo te gen pwoblèm avè nèg Gran Ravin, nèg Gran Ravin t ale, kounye a yo menm e yo menm ki te kanpe nan baz la, yo fè baz pa yo, yo mete moun ap fè resèp pou yo. Kounye a, polisye sa yo m ap pale w la wi. Kounye a, dèske yo mete moun ap fè resèp pou yo, yo konnen yo resèp la pa ka rive pa bò kote. Gen bagay yon nèg ap vin fè bò lakay ou, antanke sitwayen zòn, w ap di nèg la sa a pa gen dwa fèt la. Se poutèt sa nèg yo gen pwoblèm avè m. Kounye a, yo pran foto m. M ap gade moun lòt bò k ap rele m di yo wè foto m ap simaye. Kisa m ta di medya? M ta di Leta ayisyen? De nèg ki gen pwoblèm avè w, twa nèg ki gen pwoblèm avè w pa ka fini avè w pa bouch. Se lajistis ki pou pran yon desizyon. E si m pa bon moun tou, se pèp zòn nan pou di m pa bon. M pa ka gen plis ke 15 kay yon kote, plis ke 7 biznis yon kote. Machin mwen nan lari a, tout, m gen plizyè machin nan lari a. Garay mwen yon kote, pakin mwen yon kote, klèb mwen yon kote, pou m chwazi antre nan gang. Ki pwoblèm mwen gen la? Bon lè m te pi mal, m pa t kapab. Jodi a nèg sa yo pran non m, foto m y ap gaye. M ta mande lajistis pou nou pran yon liy avè polisye sa yo. Kounye a dènye bagay polisye yo fè, yo sot Maryani, y al devan simityè Kafou. Yo kanpe, yo fè yon baz. M pa konn ak kiyès yo fè baz la. Depi e ti jèn ki sot Maryani, sa yo pa touye, yo bat li. Yo kanpe nan Chanèl, depi e ti jèn ki sot Maryani, sa yo pa ka touye, yo bat li. Poukisa? Men, si jodi a lajistis ap pran yon desizyon, kisa m ta di? M ta di polisye sa yo ta dwe rele yo pou konnen a ki gang yo genyen. Kòm yo di se mwen menm, yo pa pran foto gang pou yo simaye non, paske gang nan genlè se menm gang parèy yo. Yo pran foto pa m mwen menm ki sitwayen zòn nan, y ap sikile lemond antye, tout moun ap rele m nan kisa m tonbe, nan kisa m tonbe. M pa konnen nan sa m tonbe a. Jodi a mwen m oblije devan laprès pou laprès di yon mo. Paske si polisye yo yo menm y ap fè sa k pa bon, pa gon moun ki pran foto yo ap simaye. Poukisa mwen menm ki sitwayen zòn nan, mwen gen biznis nan zòn nan, mwen gen kay nan zòn nan pou foto m ap sikile konsa? M panse moun k ap di a, se pwoblèm i gen avè m paske ti mesye an, mesye sa yo m sot menm m ap pale w de yo a, se yo menm ki te mete mesye yo deyò. Paske ti mesye yo se nèg labatwa, se nèg Maryani, se pitit vwazen an, se pitit tonton an, se pitit frè a yo ye. Tout moun Maryani konn ti mesye yo. Jefò pa ka fè yo pa vin Maryani, paske mwen menm m pa ka goumen a ti mesye yo. Si lajistis li menm ki pou fè travay li, ti mesye yo pase kite gadkòt, ti mesye yo pase kite Omega, ti mesye yo pase kite avan pòs Kafou, ti mesye yo pase kite Chanèl. Yo antre yo vin estab Maryani. Èske w panse yon mwen, antanke yon senp sitwayen, ki pa t konn goumen ak zam depi tan. Wi mwen gen yon zam e leta k ban mwen l. Gen moun ki konn wè l. Jiskensi avè foto zam sa a, yon 40 li ye. Batcha nan men m la. Se leta k ban m pote l. Èske mwen menm, m ka pran yon zam ki pran 8 bal pou m pral goumen a bandi? Sa m ka di a bandi a? Bandi a si l pase i wè m, i voye men. M oblije di l papa, paske m konnen lavi m se nan men n i ye. Ou pa gen rapò avè yo? M pa gen rapò avè yo. M pa gen rapò avè yo. M ka gen rapò a lapolis, men m pa ka gen rapò a bandi. Paske pou ki biye lapolis ki fè m legal jodi a? Men si gen yon polisye k santi i krezi de mwen menm, i vle pran foto m pou l simaye l jan l kapab, m pa gen pwoblèm avè l. Men m panse dcpj ka fè travay li. E polisye a pa k ap pran foto m pou l ap simaye. M gen foto l tou mwen m te ka simaye l. M pa gen dwa fè sa. M ka pran laprès pou li. M ka lenspeksyon jeneral pou li. Men m pa gen rapò ke pou mwen menm m pran foto l m ap simaye. Pase gen nan polisye sa yo ki gen pwoblèm avè m nan, a fanmi m yo ye ankò. Pou m moutre nou, si lajistis ap fè yon travay, yo prè pou yo rele jefò. Mwen m asèpte pou yo arete m. Èske kounye a w sikile? Mwen menm m deyò depi premye novanm. M deyò depi premye novanm. Jan w wè m nan la, m te gen yon bout patalon sou mwen, m gen yon lòt bout ankò. Li te nan bèg mwen. M kite bèg mwen yon kote. Menm zam Leta te ban m nan, madanm mwen fèmen, li lage pye l, m pa t jwenn kle a paske nou pa t fè nou pa t fè menm wout. Mwen m te pran mòn, li men li pran wout lage l, m pa konnen se Jakmèl oswa kèlkonk kote l fè. Ey, jodi a, si m voye rele detwa nèg, m panse detwa nèg sa yo m t ap avè yo. M kwè si Leta te gen yon travay yo t ap fè vre a gran eskiz, se a popilasyon an, Leta t ap met tèt ansanm pou nou konn kisa nou te ka fè. Men jodi a, travay mesye yo ap fè a, li pa travay Leta. Pase, kanpe pou di tout moun ki sot Maryani, ou touye, ou rache, ou bat. Èske n ap janm jwenn yon solisyon sou travay sa a? Jodi a la a, se Leta k pou pran responsabilite. Kisa w ka eksplike popilasyon an? Kisa w ka eksplike popilasyon an sou sa k ap pase nan Maryani an? Kidonk, ou pa genyen rapò ansanm avèk ankenn bandi ki soti Gran Ravin ki pou ta vin met dezòd nan zòn nan? Bon, kisa m te ka di popilasyon an? Kòm popilasyon an konnen m deja depi an 95, se mwen k ba yo tè. E gen moun se mwen k ba yo djòb tou, gen moun tou e jis se bon zanmi nou ye tou. Paske san yo pa gen mwen, san mwen menm pa gen yo menm. Ou pa janm gen rapò avè yo ditou? Popilasyon an? An palan de ti mesye ak zam yo, pa gen rapò avè yo? Non, ti mesye ak zam yo, mwen konnen yo men m pa konn, m pa gen rapò avè yo. Mwen konnen e pitit entèl yo ye. M konn non papa yo, m konn non manman yo. Manman yo gen kay bò kote m, papa yo gen kay bò kote m. Matant yo gen kay bò kote m. Men m pa gen rapò avè yo paske nou pa fè menm liy. Kisa w ka di sou kòm kwa emisyon ki ap fè la une, tout moun konnen jounalis Theriel Thelus se menm ki gen emisyon Tèt Foumi. E toujou, nou toujou tande non w ap site nan emisyon sa kòm kwa ou pa bon moun. Ou toujou gen rapò avèk bandi, ou gen rapò avèk, ann di nèg ak zam, nan Mondezi k ap vann tè, gen konfli teren, genyen labatwa ki ap bay kòb, kòmkwa non site kòm moun ki ta gen men tranpe nan sa k ap pase yo. Sa vle di, di nou yon ti bagay sou sa. Bon, kisa m ka di nou? Nou menm lè Mondezi, nou pa fè resèp. Nou pa jere pak tou. Nou menm lè Mondezi nou gen tè. Si kounye a te gen yon goumen nan Mondezi, moun k ap goumen pou pye tè, yo te di w m patisipe ladan l, fò w ta di wi paske m t ap parèt. Men, resèp mache, resèp labatwa, sa pa konsène nou. Nou gen mwayen pou nou viv. Moun ki di kòb yo ap fè a twò piti. ki gen pwoblèm sa a. Men nou menm nou pa gen pwoblèm 10 15 goud pou nou pral fè resèp avè yon popilasyon. Si m fin bay yon popilasyon kote pou rete, m pa kwè m ka pral mande w 10 15 goud ankò m ap voye anvlòp ba ou. Kòman sa se fè? Jodi a, w ap toujou tande l konsa. Si bandi a vini yo wè bandi a pa touye m. Ou konnen y ap toujou di m gen rapò avè l wi, si yo menm yo kouri ale. Men bandi a konnen ke i jwenn mwen, mwen menm se mwen k granmoun zòn nan. Si bandi a konnen se yon granmoun zòn nan m ye, men m pa kwè ke sa vle di se yon pwoblèm sa ye. Pase e nèg zòn nan yo ye tou. Pa gen yon moun ki pa konnen yo. E m panse anpil moun pral ekri fè konnen ke ti mesye sa yo, pa gen moun ki pa konnen yo. Tout moun konnen ti mesye yo. Rapò avè nèg ak zam non. Si m te bezwen nan bandi m pa ta pral nan leta. M pa t ap legal. M t ap chwazi mache, m pran nenpòt zam m mete nan senti m, m pote l konsa konsa. Se paske m konnen lè m rive yon kote, m bezwen si lapolis kanpe m pou m ka idantifye tèt mwen antanke sitwayen devan popilasyon an, devan pitit mwen, devan madanm mwen ki fè m pran liy mwen pran an. Men on nèg pa konprann sa l ap di ka fè m pran l. Paske ki sans? Jodi a m ap toujou di l, tout sa w wè k ap fèt la a, yo bezwen m fè yon chwa e m p ap janm fè l. Ki chwa yo bezwen m fè? Ki chwa yo bezwen m fè? Depi lè yo te tire pitit mwen an, yo te di konsa ke depi m fè yon bal, y ap tou fè dechoukay, y ap sezi kay mwen, y ap sezi machin mwen, y ap pran biznis mwen. Chans pou mwen tou, m te gen, m te gen, m te, m te, m te gen Bondye avè m. M te gen Bondye a sa m pa wè avè m tou. E dayè m te wè nèg ki mete inifòm sou yo lè yo fè sa, e pa t polis nèg la ye. M te ka fè yon bal sou li, m legal pase nèg la. Si polisye a pran inifòm ni mete se yon zanmi. M te ka pa tire sou polisye a, m tire sou zanmi an. Men chans pou mwen, m te gen Bondye avè m. Bondye di kenbe misye pi di. Paske sa yo bezwen fè a, li p ap fèt Maryani.